Nan dènye jou sa yo, nou rankontre anpil moun k ap rele nou pou yo kapab plenyen kòmkwa yo esplike nou yo pèdi anpil lajan nan zafè fo viza. Presizeman nan pou ale nan peyi Meksik, ensi ke nan peyi Kanada tou, yo ap esplike nou, donk yo pran nan anpil fo viza. Kisa ke li ye? Yo rankontre ansanm avèk yon ajans, ajans lan ba yo garanti ke l ap ba yo viza, l ap fè yo jwenn viza, sa vle di pou yo livre l kòb, epi li menm l ap fè yo jwenn viza pou yo kapab vwayaje. Epi se lè yo ale y al verifye viza, yo jwenn viza a pa bon. Mezanmi, m sonje m te fè yon videyo sou sa deja, m te esplike nou byen. Pa bliye, ajans pa bay viza, se konsil, nou konnen byen se konsil ki bay viza, ajans pa bay viza. Kisa ki gen rapò ansanm avèk yon ajans? Ajans regle zafè vwayaj, men li pa bay viza, viza se konsil ki bay viza. Prensip pou yon moun gen yon viza kèlkeswa peyi, se pran yon randevou, se swa si peyi a dakò ou pran l sou entènèt oubyen tou ou kapab fè yon moun ki la pou sa pran randevou a pou ou, epi a la minit ke moun sa li menm li fin pran randevou a, w ap fè jou pou ou menm pou pote pyès ou ale anbasad la, swa si se entèvyou yo mande pou al fè entèvyou, epi si w kalifye pou viza pou gen viza, men ajans pa ka ba w garanti pou l pran kòb nan men w pou l pran paspò pou l di ke l ap fè w jwenn viza. Men nou jwenn anpil plenya. Mezanmi, konsèy m ap toujou pote pou nou nan sans lan. Pa bliye ke lè nou pran fo viza sa a, nou pran l nou vwayaje sou li, ebyen lè ke nou rive, yo pa pral mare ajans la, se nou menm yo pral mare paske lè ou di ke se yon ajans ki te pran l nan men w, kote otorite sa yo menm yo pral rankontre ansanm avèk ajans sa, se ou menm. Se sou non w ki yo jwenn ansanm avèk fo viza, se ou menm yo ap mare. Donk nou jwenn anpil anpil moun, presizeman pou peyi Meksik. Nan moman kote nou ap pale a la, nou jwenn anpil moun ki ap di nou ke yo di ke Meksik ouvri. Donk, anpil ajans kòmanse pran lajan nan men moun pou yo fè vwayaj. Nòmalman, mwen menm, m kapab di nou, se pa di m di ke yon ajans pa ka fè yon moun jwenn yon bon viza. Men m konnen bagay sa se yon bagay ki trè difisil paske m konnen ke li plis fyab lè ke ou menm ansanm avèk je w al wè ansanm avèk konsil la ki reponn ki di ke wi, ou kalifye pou yon viza, l ap ba ou viza. Èske n konprann? Lè sa a m panse li plizoumwen fyab lè sa a ou konfye. Men lè se yon ajans ki pran paspò a nan men w, li di w nan tan jou w ap jwenn paspò pou vèse l tan kòb, mezanmi bagay sa a se yon bagay pou nou pa fin fye ladan l. Wi, mwen konnen vrèman. Peyi nou pa bon vrèman, anpil moun ap kouri, donk pou lamizè fason bagay la li menm li pa bon pou yo. Men, avan ke nou vèse yon kòb, li enpòtan pou nou fè anpil refleksyon avan ke nou vèse kòb la, paske nou konnen lajan se pa yon bagay ki fèt fasil. Menm si ke ou se yon moun ki gen tout fanmi ou ki aletranje ki ap voye lajan pou ou, men pa bliye, fanmi sa yo menm se pa atè yo sèlman ranmase lajan, se goumen yo goumen pou yo kapab fè l, ebyen ou pa ka pran lajan sa pou annik pote l bay yon moun konsa. Donk fòk ou fè anpil refleksyon avan ke ou pote lajan sa bay, paske lajan se pa yon bagay ki fèt konsa. Lajan se avèk swe nan fon ou fè lajan, ebyen ou pa sipoze pran lajan ou pote l bay yon moun. Imajine w nou tande byen kisa ki pase nan zafè viza Brezil. Anpil ajans pran 3000, 2000, 4000 dola nan men moun, fè yo konnen ke y ap jwenn viza. Èske nou konprann? E tandi ke konbyen yon viza Brezil vann nan moman an la, se 60 dola. Èske nou konprann? Sa vle di nèg yo kenbe l, yo ap fè mache nwa avè l. Aktyèlman la gen anpil nèg ki anba kòd nan bagay sa. Men nòmalman m swete nou menm ki bezwen viza sa yo, donk pran anpil prekosyon. Mwen menm lè anpil moun ap rele m, mwen mwen di ke m ka pote yon konsèy pou nou, men mwen menm m pa ni konsil, mwen pa ni ajans, m pa ka fè okenn bagay nan zafè viza. Se sèlman m kapab ba nou yon konsèy, m kapab di men sa ou dwe fè, men sa ou pa dwe fè, men sa mwen menm mwen konnen daprè enfòmasyon m fè rechèch, men sa ke mwen kapab di de sa. Men m pa kapab di ou si ke w ap jwenn viza, si ke ou p ap jwenn, si ke w ap ka vwayaje, si ke ou p ap ka vwayaje. Bagay sa li rete pèsonèl ansanm avèk ou menm, ansanm avèk konsil la li menm, si li deside ba ou viza, wi. Men mwen menm, m pa konseye pèsòn moun al livre yon kòb bay yon ajans. Èske nou konprann? m pa livre yo paske pa bliye tankou gen anpil moun ki ap mande enfòmasyon pou Meksik kounya. Donk, anbasad Meksik la li menm se Petyonvil li ye. Donk, depi ou gen aksè ansanm avèk entènèt, fè rechèch, monte sou sit la, gade si ou ka pran randevou an liy oubyen kèlkonk fason ke ou kapab la, men w ap monte sou sit la. Paske pa bliye ke entènèt la li menm li la pou moun regle tout sa ke ou gen pou regle. Ou ka regle tout sa ou gen pou regle atravè entènèt. Google li menm li gen tout sa ou konnen, tout rechèch ou konnen yo, a la minit ke yon bagay ou bezwen. Monte sou Google epi w ap gen posiblite pou jwenn tout kalite repons ke ou gen bezwen. Donk mwen menm, mwen toujou pote ti konsèy sa yo pou nou, se toujou dwa mwen, se toujou devwa mwen pou mwen enfòme nou, pou mwen di nou, men sa ke nou dwe fè, men kisa nou dwe pou nou pa fè. Fè fo viza sa, genyen 2 zanmi mwen te rankontre epi yo ap esplike m yo Chili, epi yo jwenn yon moun ki di yo ke l ap fè yo jwenn yon viza Kanada, ebyen yo menm yo fè tout sa yo kapab, moun nan di chak viza sa yo ap koute yo 3000 dola, nèg yo fè sa yo kapab, travay jan nou konnen an, pou yo menm yo kapab jwenn lajan sa pou yo kapab voye ale. Ebyen yo voye paspò ale vrèman, ebyen viza a vini, ebyen se lè yo al konsilte viza yo fè yo konnen viza pa bon. Ebyen si yo te gentan pran vòl pou yo vwayaje, ebyen lè yo rive nan èpòt sa, lè yo te kenbe nèg sa yo, ebyen se nèg yo ki ta pral pran prizon pou kont yo. Sa vle di pou demontre yo, deyò a la gen anpil moun la ki bezwen chèche yon seri de gwo bagay pou yo manje lajan moun. Ebyen ou menm, se ou menm ki pral soufri pou tèt ou. Paske lè ke ou vwayaje, moun nan li menm li pral rankontre ansanm avèk ajans sa. Ou menm ou pral di li yon ajans ki te pran lajan nan men w, li pap konnen bagay sa. Paske se ou menm ki avèk fo viza, se ou menm li wè. E se deja se non ou, se sinyati ou ki ladan l. Imajine w, pou yo ba w yon viza, li enpòtan fòk ou siyen tout bagay la, se pa yon bagay jwèt li ye. Èske nou konprann? Lè yo ba w yon viza, se di ke yo di ke wi, ou elijib, ou kapab rantre nan peyi sa. Men ok, yon konsil pa wè w, pa vre? Yon konsil pa wè w, kòman konsil sa pral konnen ou elijib vrèman pou w rantre nan peyi l la? Èske nou konprann sa m di a? Hein? Li pa wè w, moun nan sèlman di w li pran yon paspò nan men w epi l di w ke li ba w garanti ke w ap kapab gen viza. Mezanmi fòk nou pran anpil prekosyon malgre nou konnen peyi nou pa bon vrèman, men li enpòtan pou nou pran anpil prekosyon nan sans sa, paske gen anpil moun ki tonbe nan kou sa, men si yo te fè refleksyon an byen, donk yo pa t ap kapab tonbe nan sa yo tonbe jounen jodi a. Donk mwen menm, m te twouve li enpòtan pou mwen te vini ansanm avèk ti konsèy sa yo pou nou, pou nou menm ki swa ki ta pral prepare pou pote yon kòb konsa ale, oubyen tou ki pa t ankò konnen, mwen menm mwen vini, mwen pote bon jan enfòmasyon sa yo pou nou, pou nou menm pou nou ka konnen kisa nou dwe fè ak kisa nou pa dwe fè nan sans lan. Donk, mwen salye nou tout e nou chak. Mwen di nou mèsi, donk, di fèt ke nou te prete m atansyon, nou t ap gade videyo sa. Mwen ap swete nou ede m pataje videyo sa nan plizyè gwoup pou rann ke anpil moun swa ki ta pral fè yon bagay konsa pou yo kapab konnen sa ki ap pase a yo menm pou yo kapab konnen ki kote yo dwe fikse yo. Yon lòt fwa nou mwen di nou yon gwo mèsi e mwen espere ke nou ap kwaze pli ta pou yon pwochen videyo. Babay.